ki te sakaje lavi yo. E maten an, o Dye, gen k ap tande nou atravè lèzond, gen ki la maten an, ki vin di, famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Seyè, maten an, n ap ba w glwa, n ap ba w glwa. Lè n gad kote w sòti avè nou, ou fè anpil pakou avè nou pou rive la avè nou. Nou pa ka engra anvè se Dye, Bondye Papa. Ou nan peyi Dayiti, nan 2021, se te yon vallée de l'ombre de la mort. Gen k sòti k pa antre, gen yo kidnape, gen yo asasine, gen yo vann kay dyab. Alelouya. Gen k fè aksidan machin, gen k fè wout mòg. Men Seyè, maten an, nou pa gen mo, nou pa gen ekspresyon, Seyè. Nan men pèp la, di Bondye mèsi non. Nou pa gen mo, nou pa gen ekspresyon maten an. Seyè, n ap selebre lavi maten an. N ap selebre lavi paske, o Dye, fidelite w, bonte w, mizèrikòd ou, li bon wi, li bon wi. Menm jan salmis lan kanpe l di, salmis lan di, ou bon pou mwen, ou bon pou mwen. Salmis lan di, ou nou rekonèt maten an, nan Dèlma 17, o Dye, ou bon nan lavi legliz la, ou bon nan lavi mizisyen yo, nou vin ba w aksyon de gras, ou bon nan lavi dirijan yo, ou bon nan lavi monitè, monitris yo, o Dye, ou bon nan lavi enjenyè de son yo, ou bon nan lavi wòchè yo, Seyè. Papa, men nou kanpe, nou kanpe maten an, papa, nou pa gen lajan, nou pa gen lò, nou pa gen dyaman, men nou kanpe ak kantik d'action de grâce nou an. Nou di w mèsi, papa. Nan Psaume 29, pawòl la di, Fils de Dieu, Fils de Dieu, rendez à l'Éternel. Dèlma 17 nan bon bat men maten an. Rendez à l'Éternel, rendez à l'Éternel gloire et honneur, rendez à l'Éternel. Ane pase, lè Seyè fè nan lavi w, ane sa l fè nan 2022 a l ap fè, Seyè a kraze, li kraze konplo w pou la maten an. Nan men w reyalize sa, fèmen zye w, bat men w, di Seyè, Seyè, Seyè fè bagay pou la. Seyè a travay pou la wi. Seyè a travay pou la. Seyè a travay pou la. Rendez, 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 rendez à l'Éternel. Se maten m di w mèsi pou kout poud yo kraze. Ou bouche twou, Seyè. Ou kraze konplotè, ou kraze ekspeditè, ou bloke zam afe, ou kraze bal mawon, ou kraze bal reyèl, ou kraze manchèt pou la maten, papa, men n ap ba w glwa, nou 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 ba w glwa. Seyè, maten an, nou apwoche, Bondye, avèk des ornements sacrés pou n ba w glwa, paske, Bondye, pawòl ou di, pawòl ou di, Seyè, kòman rendez à l'Éternel pour ses bienfaits envers moi. Maten, gon moun nan sal la k ap chèche yon bagay ou te fè, manman l pa t ka fè l. Gon moun nan sal la k ap chèche yon bagay ke w fè nan lavi l, papa l pa t ka fè l. Gon moun maten, o Dye, ou geri de maladi a, y ap chèche, o Dye, medsen pa t ka fè l, maladi pa t, alelouya, medikaman pa t ka fè l, men w fè l, men w fè l, men w fè l, Seyè. Nou di w mèsi, nou ba w glwa, nou ba w onè, nou ba w egzaltasyon, nou ba w adorasyon, Seyè. Papa, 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 nou di w mèsi maten an. Kòman rendrai-je? Kòman rendrai-je à l'Éternel? Kòman rendrai-je à l'Éternel pour ses bienfaits? Pour ses bienfaits anvè legliz la. Kòman rendrai-je à l'Éternel pour ses bienfaits anvè fanmi yo, Seyè? Kòman rendrai-je à l'Éternel, Seyè? Papa, gen moun ou t al bay, ou antre anndan peristil la, ou mete yo deyò, gen moun ou pran nan bati a, gen moun ou pran nan twou a, gen moun ou pran nan bouch dyab rasyal, gen moun ou pran nan bouch sèkèy. Papa, nou di w mèsi pou glwa e mèsi espesyalman, o Dye, pou lavi etènèl. Mèsi maten, o Dye, ou te anndan sèvitè a, ou mouvmante nan lavi sèvitè a, ou te desann dè kantik, ou te adore nan kantik yo. Sèl bagay nou di w mèsi alavans, paske, o Dye, gon jou k pral rive, nou p ap chante sou tè sa ankò, nou p ap chante Dèlma 17 ankò, men nou va chante nan syèl la pou letan e letènite. Nou beni non w, ba w glwa, o non de Jezi Kris.